Bonjou oubyen bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Mwen salye tout moun nan non presye Sovè nou Jezikri. E mwen vle fè w konprann yon bagay. Pa janm konte sou pèsonn. Konte sou Bondye. Konte sou tèt ou. Konte sou kapasite Bondye envesti nan ou. Pa konte sou pèsonn. Fò souvan, se nan konte sou moun ki fè nou toujou regrèt pi devan. Nou toujou santi nou pran yon desepsyon, se pa rapò a espwa ke nou te gen nan moun. M vin di w, pa kwè nan pèsonn. Kwè nan tèt ou, kwè nan Bondye dabò, kwè nan kapasite Bondye envesti nan ou a. Tande m byen, lè w aji konsa, kèlkeswa sitiyasyon ke w twouve w ladan l lan, w ap konnen se Bondye w genyen, se efò pou w fè pou w retire tèt ou ladan l, se pa kwaze bra w pou tann yon moun k ap vin retire w nan sa w ye a. Jèn fi, jèn gason, apati de moman sa a, panse lavi nou yon lòt jan, reflechi yon lòt fason e aji yon lòt fason. Mwen di w, kèlkeswa sa w ladan l lan, se Bondye, se ou menm. Li te mèt manman w, li te mèt papa w, li te mèt yon frè, li te mèt yon sè, li te mèt yon bon patnè, konnen byen, se sou ou pou konte ak Bondye. Pa konte sou pèsòn. Menm si yon moun vle ede w, mèsi. Men jou sa pa fèt tou, pou sa pa deranje w. Fò souvan, nou kwaze bra nou, n ap tann lamann tonbe. Lamann pa tonbe ankò. E depi lò pèp la te kite Kanaran, ebyen lamann nan te koupe. E Bondye te di a Moyiz, se pou fè repatisyon dè tè, se ak swè fwon nou pou nou manje. Sa vle di al travay tè, bay moun yo tè pou yo travay, ebyen nòmalman pou yo kapab ganye pen kotidyen yo. Pa rete bra kwaze. Kreye yon bagay, panse yon bagay, epi fè yon bagay. M pa konn sa li ye, m pa konn sa w pral fè, men ou pa ka viv san pwojè. Depi w ap viv, fò w gon pwojè. Ou sipoze gen yon pwojè. Depi w ap viv, ou sipoze gen yon pwojè. Tande m, m pa konn pwojè pa w la sa l va ye, men kreye yon pwojè pou soti nan sa w ye a, paske si w pa fè efò pèsonèl ou pou retire w nan sa w ye a, pa gen pèsonn k ap vin retire w ladan l. Degaje w jounen jodi an pou retire w nan sa w ye a. Se te zanmi w, Belizaire Joseph. Nou kase yon randevou pou yon lòt ti videyo parèy. Pa bliye, like, abòne, pataje. Se enpòtan. A la pwochèn.